Yo, brother, sa k gen, man? Poze, bro. Yo, man, ou konn yè swa m fristre anpil, man. Yo, sa k pase, bro? Di m non. Yo, man, ti medam yo, genlè w pa t sou moun de ti medam yo. M pa t sou menm, m te sou menm, monchè, m te sou menm, man. Yo, man, medam sa yo, man, sitou pou sexy a, man. Sexy a si tèlman, medam sa yo si tèlman byen vibe, man. Pandan m chita, man, wè pandan m ale lakay la, m si tèlman medam sa yo fè m ap panse tout nwit la, menm dòmi m pa ka dòmi non, man. Yo, gon ti nwa, man, yon ti kout, man. Sitou pou sexy a, mèt la, fòk m rive sou medam yo. Gon ti nwa, man, mwen te sa konn anpil, man. M wè ti nwa t ap byen derape yo, wi, mèt la. Mwen renmen anpil, man. Sexy a pi byen, pi bon pase. Ou medam yo, man. Yo, n ap rive pita sou medam yo. Yo, man, an palan de sa, w ap pale, man, an palan de sa, man, anvan nou rive sou medam yo, fòk nou fè pridan, wi, mèt. Ou konnen madanm mwen, ou konnen Lova jalou anpil, man. Yo, konsa ke la tou pa pase m jalouzi menm non, man. Men n ap fè pridan pou lè n ap rive sou medam yo. Konprann, nou p ap vle pou lòt medam yo konnen, si yo konnen se pwoblèm, pase m gen Lova la ki si tèlman jalou tou, frè. Si Lova ta konnen bagay sa, anpil pwoblèm. Nou ka rive nan anpil pwoblèm ak medam sa. La jalou anpil tou, man. Ebyen, bon, sa n ap fè, n ap oblije ale, men n ap fè pridan, men. N ap fè pridan, anben sa ye, pwoblèm, bro. Pa yon cho non, frè, enben m lage, men. Anben sa ye, men. Kèt men, m pèdi fanm nan wi. Genlè nan sans sa manzè pap retounen avè m ankò. Men m pa konn kijan m ta rive sou Johnny pou m ta esplike misye fason sa. Antouka, kòm gason ak gason, m pral esplike misye, m pa konn ki panse l ka ban m ankò, men misye toujou ban m anpil, anpil konsèy, anpil konsèy de sa. The next day. Mwen Lora, m poze m la wi. M pap twò rete la non, m gon bagay m pral fè trè enpòtan lakay la, m pap twò rete non. Non, nou pap tèlman rete paske moun m ap tann nan prèske rive. Ebyen ok, sa va. A few moments later. M ap rele w talè. M ap rele w talè. Bonswa. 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 Anfòm? Evelyne, m ap vini. Dakò. Dakò. Kòman w ye? Kòman w ye? E kot lòt ti dam nan? Ban m pa wè l. Li pa vini non, ankò pran se li pou m koute. Se vre? Ok. Ou di m ou te bezwen m, men mwen wi. Ou sonje lè w t al nan disko avèk ti mesye avèk de medam yo? Wi, m sonje wi. Se pa ou menm ki t ap danse ansanm ak lòt ti dam nan nan disko a? Wi. E sa k pase? M esplike w. Sa k pase? Ou pa remake ti dam nan pa ansanm avè m? M remake sa wi, di m non. Se yon misyon li ban m pou m ba ou, li di koz si l vini, l pa pral santi l deranje. Di m non, ki misyon l ye la? Ou konnen l di m li gen santiman pou ou. Men se domaj nou gen pou n vwayaje men li pa t vle ale san l pa di w sa. Yo te kwè m ap eksplike ti patnè m nou te ansanm avè l la. Jan m ap eksplike l jan m gen santiman pou ti dam nan tou wi. Epi se konsa sa fini. Dezole, m pap ka rete paske koz zanmi m nan ap tann mwen. M pa konn pou kilè ankò. Sa vle di w ap ou prale? Enben m ale. Kèt man, m pèdi yon kou. Gadon kou m pèdi. The next day. Bonswa Keila. Bonswa Eva. Kijan w ye pitit? Mwen anfòm baby e ou menm? Mwen anfòm sa. Chita non. Ok. Ayayay, son sa pa bon. Sa k pase menm manman? Depi m wè w vini la, m dwe ka konnen se yon nouvèl ki trè enpòtan ou vin di m. Pitit, m tèlman gen zen pou ou. Ay, Keila pitit, m tèlman santi m tris pou le moman la. Sa k pase? Ah, ou konnen, depi aprè rankont mwen a mennaj mwen an, lè nou te ansanm nan ba, ou konnen m te di w Fason m wè yo t ap gade ti medam yo, m pa t apresye sa ditou. Oh wi, m chonje w te pale bagay sa avè m. Pou le moman, m pa konn si se ti medam yo ki pran tèt mennaj mwen an. Mennaj mwen an pa janm pale avè m, li pa janm ekri m, pa janm rele m menm non. Lova, m te gen sa m te di w, m ta pral lakay ou. Serye? Se yon pakèt bagay m gen m ap jere, m poko fin jere yo, e sa k fè m poko t ale, men m te gen pou m t al lakay ou. Ok. Gade, pandan w di m mennaj ou a pa rele w, li pa ekri w, konsa mwen menm tou, mennaj mwen an pa rele m, li pa ekri m, e l te konn fè sa souvan. Kounye a m wè l pa rele m, li pa ekri m, anyen. Si se pa mwen ki rele l, li p ap rele m, li p ap ekri m. M pa konn sa k pase. Bèy sa m pa konprann li ditou ditou. M pa konprann li paske mennaj mwen pa konn konsa avè m e m tèlman santi m triste pou le moman an m pa konnen menm. Lova, fò nou mete yon ankèt sou sa, fò nou mennen yon ankèt sou sa. Woy! Nou pa ka gade sa konsa non. Fòk nou oblije fè sa, nou pral mete kontwòl plis sou ti mesye yo pou n konn sa k ap pase a. Paske m pa anfòm ditou. E m pa anvi pèdi mennaj mwen tou paske m pase twòp mizè pou relasyon sa epi pou m wè se kounya pou m ta vin pèdi mennaj mwen, m p ap aksepte sa. Mwen menm tou. Pou relasyon sa. Epi tou Lova, ta sanble sa nou te pale a se sa wi. Paske depi aprè nou te sot nan disko a mennaj mwen an, depi lè sa, m wè mennaj mwen an konsa wi. Mennaj mwen pa konn konsa ditou non. Se pa manti non Keyla. Ta sanble ti medam yo pran atansyon ti mesye yo. Paske mennaj mwen pa konn konsa. Mennaj mwen pa ka pase yon segonn pou l pa rele m. O, toudenkou, mennaj mwen pa rele m, li pa ekri m, li pa vin lakay mwen. M tèlman sezi. Lova. Antouka, Lova, ou konn sa k pase? Wè mwen menm, se sou fiyèl mwen pou yo ta pase pou relasyon sa ta fèt. Mwen menm tou Keyla, okontrè m gentan gen plan m deja. S on ti prèv m ap tann sèlman pou m aji. Enbyen oke besti nou pale. Dakò pa gen pwoblèm. E sa w ap fè w ap rele m? M ap rele w. Enbyen dakò pa gen pwoblèm. Nenpòt sa k tonbe m ap di w. Antouka Lova kenbe pawòl ou wi. Ou konnen cheri m ap jere sa pa enkyete w. Enbyen dakò. Oke. 6 hours later. Sa gen la G? Gen la G. Ok. Yo, sa w pral la e swa, m ap tann ou m ba ou men. Bon, kouman gen bagay pou di m ap tann ou m ba ou men. Monchè men, sa w konnen pase, ou konnen m te gen yon randevou yè swa men m pa t gentan di w sa, w a eskize m men. E pou mwen, sa k pase menm? Monchè men, ou konnen m t ap pale w de ti medam yo anlè a men, ti medam yo te toujou nan diskou anlè a men. Wi m sonje, sa k pase di m non. Monchè, dam nan te envite pou m te vin kote l sou plas la men, lè m vin kote ti dam nan men, nouvèl m jwenn nan men ti dam nan men pa fè m plezi ditou men. E vre men, ki nouvèl menm? Monchè men, nouvèl m jwenn nan men ti dam nan, sa ti dam nan rive di m men, li di m konsa zanmi l lan voye kote l, yo gen pou yo fè yon deplasman, yo gen pou l sòti pou yo pati men. Sa ka rive, sa ap arive fè ti dam nan gen santiman pou mwen. E ou sonje m te di m gen santiman pou li, men li pa ka deplase san l pa di m sa. Li oblije voye zanmi l lan kote m menm. Sa vle di, genlè medam yo pral oblije pati menm. Chè genlè n ap pè medam yo wi. E mwen menm m p ap ba w manti menm, m pa ka nan relasyon a distans non frè. Mwen menm tou m pa nan relasyon a distans la non. Ah ben sa m pa fè menm. Monchè m pa mande sa mèt. Bagay pou m di w menm. Se ti dam m te rankontre a menn. Li te vin ansanm avè yon lòt dam menn. Monchè gen yon das menn. Enterese a li. E vre menm. Ay serye. Met may menm. Byen petèt li pa la men tou ka wè talè la dam sa pase sou plas la paske li toujou sou plas la tou. Antouka m ap tann pou m wè si l ap rive sou plas la menm. Depi l rive, depi l vini m ap met pawòl sou li pou m relasyon a distans. Monchè m p ap ba w manti menn, mwen vrèman anfòm wi menn, mwen se ka konsa wi menn. Se menn. 3 hours later.